pwofesi ki te fèt sou lavi w. Ala, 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 Gon pwofesi ki te fèt sou lavi w. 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 Outawakashete. Oh, alamapasheta. Oh, alelouya! Gon pwofesi ki te fèt sou lavi w. Gon pwofesi ki te fèt sou lavi w. Ey, se pou pwofesi akonpli. Se pou l akonpli. Se pou l akonpli. Se pou l akonpli. Vle pa vle, wè pa wè, se pou pwofesi a akonpli. Vle pa vle, wè pa wè, se pou pwofesi a akonpli. Vle pa vle, wè pa wè, se pou pwofesi a akonpli. Se toujou nan Efezyen 6, 18 la ki di, Faites en tout temps par l'Esprit toutes sortes de prières. Se toujou la n ape avanse. E anpil fwa nou priye, nou pa jwenn rezilta paske nou priye mal. Jak ap di sa. Nou priye mal. E jeneralman nou priye mal la, se paske nou pa priye pa Lespri. Nou tout la konnen ke Labib anseye nou ke tout vrè adoratè yo, yo bezwen adore an espri e an verite. Youn nan bagay ke nou bezwen konprann, depi moun ap lapriyè, fòk lespri w neutre pou pale ak Bondye. Depi lespri w chaje avèk yon bann lòt bagay, ou pap an kominikasyon ak Bondye. Si ou kòmanse lapriyè, epi pandan w ap lapriyè, toutakou se lakay ou, vizyon lakay ou ap fè, ou poko kòmanse priye. Ou sèlman ap repete de mo. E moun ki konn rive nan moman, gen de moman nan vi w ou twouble, ou pa ka priye. E lè w nan moman twoub yo, ou pa ka priye yo, men kijan sa konn ye pou ou. E pa kòmanse ou pa kòmanse non. Men w rann ou kont ou pa priye tout bon. Paske ou rann ou kont w ap di lòt mo ke w pa bezwen. E lè sa ou poko nan priyè ditou. Ou sèlman ap di lòt mo. Ou rann ou kont, ou kòmanse lapriyè. Ou kòmanse byen lapriyè wi. Men pandan w ap kòmanse a ou twouble nan priyè a, paske nan moman sa ou nan moman de twoub, nan moman de ou pètibe. Epi kounye a ou rann ou kont w ap di lòt bagay men ou p ap priye. Tandiske moun ki ap pase tan konsa, ou poko nan lapriyè. Paske kan yon moun ap priye, fòk li an kominikasyon avèk Dye. Fòk l ap pale avèk Bondye. Pase pou yon moun ta pase 3 jou, li gen 3 jou de jeni, e li toujou ap twouble, l ap pètibe, pito l ta pase 3 zè, e se bon 3 zè nan lapriyè l ap fè. E lè sa l ap pale ak Bondye. Lòske yon moun vini dan lapriyè, ou rann ou kont w ap twouble, kounye a ou bezwen priye kont espri de twoub pou ka libere de espri de twoub la e pou ka kòmanse lapriyè tout bon. Paske otomatikman ke ou toujou twouble, ou poko nan priye ditou. Paske espri de twoub la ap rann ke ou pa ka priye. Sa konn rive menm lè yon moun vin legliz. Menm si w ta wè sèvis la bèl, gen moun k ap beni, li menm li pa beni. Poukisa? Paske lespri l twouble. Tout chan ou wè k ap pase a la a, ou santi w beni an, e pa tout moun ki beni. Paske lespri l twouble. Jan w wè moun ap beni nan lapriyè, y ap beni, y ap beni, y ap beni, e pa li menm. Paske lespri l twouble. Moun sa, menm si lakay, moun ap sot nan legliz la, yo di, Mesye, gad kijan m beni jodi a. E pa li. Paske lespri l twouble. E gen de fwa moun konn twouble nan lapriyè san l pa ka rann kont sa k fè l twouble a. Bon, sa se yon lòt aspè ki difisil. Kounye a, ou rann ou kont ou twouble pandan w ap priye a, men ou pa ka idantifye, men kisa k fè m twouble a menm? Men gen moun ki rann li kont, se sou chòk li sòti, li gon bagay ki pase nan vi l, gon bagay ki rive l, epi kounye a sou chòk li pa ka priye. Men gen moun ki rann li kont li pa konn poukisa, men l sèlman pa ka priye. Kounye a, moun k ap priye pa Lespri, li pa ka konsa. Si w ap priye pa Lespri, ou pa kapab toujou nan yon anbyans ou kòmanse epi ou twouble. Ou kòmanse epi ou santi ke ou pa la. Ou nan yon lòt atmosfè, ou nan yon lòt aktivite an menm tan ke ou menm w ap priye a. E se rann ou rann ou kont ou ap twouble. Se rann ou rann ou kont se yon lòt bagay ke w ap di. Men moun k ap priye tout bon an, se moun ki dakò. Lè moun ap priye pa Lespri, se yon moun ki dakò pou l priye pa obeyisans a Lespri de Dye. Tout moun k ap priye pa obeyisans a Lespri de Dye, l ap priye pa Lespri. Sa m vle di lè m di priye pa obeyisans a Lespri de Dye? Lòske yon moun gen gras Bondye nan ou, lòske yon moun gen Lespri de Dye, ou resevwa Lespri de Dye. Lè w ap priye, Lespri de Dye kapab kominike w kisa pou w di nan priyè a. Ebyen, lòske ou pa obeyi nan priyè a, ou pase tan ap fè demagoji men jamè lapriyè. Ou konn ap priye e pou tèt ou ap priye. Epi kounye a, pandan w ap priye a, e pa yon vwa non ou tande k pale. Men, e kòmsi pandan w ap priye a, lespri w bat sou moun. Tandike e afè pa w ou vin regle, afè pa w ba w jis nan kou, ou pa ka menm okipe w de afè pa w, epi lide w frape sou moun, paw! Pandan w ap priye a, lide w bat sou moun, epi ou kòmanse, ou kontinye priye pou tèt ou, blag w ap bay. Ou pa fouti ka priye. Men pandan lespri w bat sou moun nan, kòmanse lapriyè pou moun nan. Epi e gade w ap gade pou moun sa a, ou kòmanse jwenn lapawòl epi ou kòmanse ap priye. Ou priye pa obeyisans a Lespri de Dye. Epi moun sa a ou wè a, w ap priye pou li a, li nan difikilte. E pandan w ap priye pou moun, Leseyè ap priye pou ou. Pandan w ap chèche laviktwa pou moun, Leseyè ap ba w viktwa. Ou pa bezwen pè non si lespri w di w priye pou moun tandike pa w la ba w jis nan kou, lanvi kouvri tèt ou, ou pa bezwen pè non. Alò Bondye k ba w manda pou priye pou lòt moun nan, Bondye pap gade w konsa non. Ou mèt priye wi. Epi lè w kòmanse priye pou moun, ou wè w kòmanse lib paske bon kounye a ou obeyi a lespri de Dye. Donk kan w obeyi a lespri de Dye, w ap gade, w ap wè ke sa w bezwen an, ou kòmanse jwenn li nan lapriyè. E ban m di w, Sa konn rive, pa obeyisans a Lespri de Dye, ou konn ap priye pou moun, epi ou kite Bondye dikte w sa pou w di a, san w pa tande vwa, e pa yon moun ou tande k pale. Alò, sa ka rive gen moun ki tande vwa, mwen menm sa konn rive pou mwen, e pa vwa m tande k pale. E sèlman Lespri de Dye met bagay la nan lespri mwen, epi mwen di l sou lavi moun nan. Gen bagay pandan m ap priye ak yon moun, moun nan kriye. Se pa konnen m te konnen moun nan genyen pwoblèm nan, ni se pa petèt yon moun ke m te konnen deja, men se tou senpleman mwen kite Lespri de Dye dirije lespri mwen, e sa Lespri Bondye di m, mwen di l sou lavi moun nan. Epi moun nan rann kont se kòmsi m te konn zafè l. Epi w gade w wè dlo ap ponpe nan zye moun sa, inikman paske w ap priye pa Lespri, ou obeyi a Lespri de Dye. Lè n pa obeyi a Lespri de Dye, nou fè kòve. Lè n pa obeyi a Lespri de Dye nou fè kòve. Nou fè anpil tan ap priye, men nou pa beni nan priyè nou. Ou wè si w bezwen beni nan priyè w, obeyi a Lespri de Dye. Sa Dye di w di a, se li pou w di. Sa Dye di w di a, se li pou w di. Bondye di m priye pou frè entèl, m kòmanse lapriyè. Bondye di m priye pou tèt mwen, men sa m te vini avè l pou m te priye a, Plan m te genyen pou m te priye a, e pa li Bondye adrese avè m pandan m kòmanse lapriyè a. Mwen sèlman kite Bondye dikte m. Epi pandan m ap priye konsa, epi m ap beni. Pandan m ap priye, m ap beni. Ou pa ka pase nan prezans Bondye dezè, sè m, frè m, ou pa ka pase dezè nan prezans Bondye pou w retounen lakay ou jan w te vini an. Sa pa ka fèt. Depi ou nan prezans Bondye, w ap pase inè, w ap pase 30 minit, w ap pase 10 minit nan prezans Bondye, w ap santi yon aktivasyon, w ap santi yon bagay ekstraòdinè, w ap santi ou touche. Il sifi kounye a ou obeyi a Lespri de Dye. Epi sa Bondye di w di a, epi w ap di li, epi Lespri Bondye kontan anndan w, epi. epi w ap gade ou wè w an jwa, epi gras Bondye ap kouvri w, epi w ap wè w ap jwenn pawòl. Tank ou jwenn, ou jwenn ankò. Tank ou jwenn, ou jwenn ankò. Paske Lespri Bondye k ap pale avè w la, li rann li pwopis pou w ka jwenn pawòl. Epi lè w fin jwenn pawòl la, nan pawòl sa yo ou jwenn nan, ou santi nanm ou ap beni, ou santi w ap beni, ou santi w ap jwenn aktivasyon, ou santi w ap beni, ou santi kò w touche, ou santi men w touche, ou santi lespri w touche, ou santi nanm ou touche, paske Lespri de Dye aktive nan ou. Priye pa lespri. Moun k ap priye pa lespri, li kapab tou yon moun k ap pale an lang. Yon moun k ap pale an lang kapab priye pa lespri. Alò, mwen menm, jodi a, m wè yon bagay yo rele pale an lang, m poko fin konprann li non. M poko fin konprann li. Gon bagay m wè y ap rele pale an lang, m poko fin konprann li. Ou aprann lang lan epi w vin pale l la. M poko fin konprann sa. Donk mwen menm si yon moun konprann li, li gen dwa eksplike m li, petèt m ta konprann li tou, men m poko fin konprann li. M poko fin konprann li, donk si non m oblije yon ti jan rezève nan sa, paske m poko fin konprann li. Premyè fwa m ap pale an lang mwen menm, se paske lè m fin li pwovizyon ke Leseyè fè pou mwen. Li di, Voici les miracles qui accompagneront ceux qui auront cru. Li di, En mon nom, ils parleront de nouvelles langues. M di, bon, sa se yon pwovizyon l ye, m ka resevwa l. Menm jan m ka resevwa le don de guérison, m ka resevwa le don de parler en langue. Epi kounye a, m antre nan yon jeni. Epi m ap jene pandan 3 jou pou m mande Leseyè le don de parler en langue. E sou dezyèm jou a, mwen vin pale an lang. Men m pa konn afè istwa moun etidye lang epi ou di sa w vin di a. Mwen menm m pa janm konn lè m pral pale an lang. Men se pandan m pral emèt pawòl ke m pral di a, li chanje. Lè fini, lè yon moun pale an lang, e pa lwa w genyen. Ou konn sa w di a. Pa gen afè moun pale an lang li tankou moun ki gen lwa. Non, m ap kraze moun, frape moun ki bò kote w. Non, sè m, e pa konsa l ye. Non, frè m, e pa konsa. Donk, lè w pale an lang, ou se yon moun ki konsyan. Ou sèlman mo ou te dwe di a, e pa li ou di, ou di yon lòt mo, epi mo a li twouve nan yon lang ke ou menm ou pa konnen. Lang sa a, se yon lang ke ou kominike ak Bondye ladan l, men Bondye jwenn glwa nan lang ke w pale a. Sa ka rive, gen moun ki gen don dentèpretasyon, men se pa tout lang ke moun ka entèprete tou. Paske gen lang se glwa sèlman moun nan bay Bondye ladan l. Lang moun entèprete a se lang yo pote yon mesaj e mesaj la ap entèprete. Lè yon moun ap bay Bondye glwa an lang ou pa ka entèprete sa. Donk sa se lapriyè w ap lapriyè, se kominike w ap kominike ak Bondye, ke glwa pou Bondye. W ap jwenn nan 1 Korentyen chapit 14 vèsè 2, l ap di, Celui qui parle en langue ne parle pas aux hommes, mais à Dieu. Sa vle di si l ap pale ak Dye, l ap kominike ak Dye, moun sa a dan lapriyè. L ap kominike, l ap pale ak Dye. Lespri l kapab dan lapriyè. Lè sa a, moun ap priye pa lespri. L ap priye pa lespri. Yon lòt fason ke moun kapab priye pa lespri. Mwen di ou kapab priye pa lespri, pa obeyisans a lespri de Dye. Ou kapab priye pa lespri, pa le pale an lang. Ou kapab priye pa lespri pandan ke ou genyen Lespri Sen kòm entèsesè. Yon moun ki gen Lespri de Dye kòm entèsesè, se Lespri de Dye k ap priye pa yon soupir inexprimab. Sa vle di w ap priye pa Lespri. Paske se Lespri de Dye k ap transmèt pou ou sa ke ou menm ou te dwe transmèt la. Nan Women chapit 8 vèsè 26, li di nou sa. Li di, De même aussi, l'Esprit nous aide dans notre faiblesse, car nous ne savons pas ce qu'il nous convient de demander dans nos prières, mais l'Esprit lui-même intercède par des soupirs inexprimables. Sa a, se priye pa Lespri. Men mwen menm la a, m pa konnen sa k fèt la. Sa k fèt la, li fèt endepandamman de ma volonté. Men Lespri de Dye entèsede pou mwen. Men sitou, sitou, moun k ap priye pa Lespri, li dwe priye an repetan les mots de Dieu. Moun k ap priye pa Lespri, li dwe priye an repetan les mots de Dieu. Èske legliz la tande sa m di a la? Moun k ap priye pa Lespri, li dwe priye an repetan les mots de Dieu. Sa m di legliz? Trè byen. Li dwe priye an repetan les mots de Dieu. La Bible, c'est la révélation de Dieu. La Bible, c'est la révélation de Dieu. C'est la parole de Dieu. Yon moun k ap priye e k ap repete Labib nan priyè l la, l ap priye pa Lespri. Anpil fwa, priyè nou yo parèt fèb. E youn nan bagay ki fè priyè nou yo parèt fèb, se paske n ap envante pwòp mo nou. E anpil moun ki pa ka priye, sa k fè yo pa ka priye? Tounen nan bagay Labib la ankò wi la. A, se pa e Labib la m ap tounen pran. E lapawòl li pa konnen. Li pa konn Labib. Ou pa konn Labib, ou pa ka priye. Se lè w konn Labib ou kapab priye. Lè w konn Labib li fasil pou priye. Men si w pa konn Labib ou pa ka priye. Imajine yon moun ki ta vle priye. Ou ta kòmanse di Bondye mèsi nan yon priyè. Epi ou santi nanm ou aktive, w ap di Bondye mèsi. Ou ka fini priyè sa? Mèsi! Kòmsi nanm ou aktive, w ap kòmanse di Bondye mèsi. Bon, imajine ou ta vle kòmanse di Bondye mèsi pou tè a l kreye. Ou ka fini? Bon, kounye a, jiskaske pou pase pou le sacrifice de la croix, w ap priye. Ou pase nan sacrifice de la croix. Jiskaske ou rive pou manman w li te fè. Pou w ap priye pou ou menm ki te nan vant. Chalè vant manman w pa t ka touye w. Epi w ap di Bondye mèsi pou sa. W ap di Bondye mèsi paske ou pa konn kòman ou menm ou fè ap viv nan pami bann bandi sa yo, ou leve ou grandi nan mitan yo, yo pa manje w. Epi w ap di Leseyè mèsi pou sa. Gad mesye, m ta renmen moun leve men l pou di Seyè mèsi wi Seyè. Ou ta kòmanse lapriyè pou ap di Leseyè mèsi paske ou leve pami yon bann bandi, ou grandi nan mitan yo, ou manje nan men yo. Timoun ke w ye, yo lonje manje ba ou, ou pran manje a. Bon, yo pa touye w. Ou pa ka di Leseyè mèsi paske ou pa t menm konvèti menm lòske yo t ap lonje menm manje ba ou, men Leseyè te pwoteje w paske l te gen, alelouya, li te gen pwogram sou lavi w jiskaske kounye a ou vin konvèti, ou konprann levanjil. Ou pa ka di Leseyè mèsi pou sa? Ah! Kounye a yon moun ta vle priye pou l ap di Leseyè mèsi, ou konnen w ap fini. Lavi w menm se yon temwanyaj. Bon, si w ta vle kòmanse di Leseyè mèsi pou temwanyaj lavi w genyen, ou ka fini. Amwen ke n pa ta rekonesan. Amwen ke nou bliye sa Leseyè fè pou nou. Lòske yon moun kapab priye, se yon gwo bagay, se yon gwo eksplwa. Lè yon moun ka priye pa Lespri, l ap repete les mots de Dieu. Ah, se bagay ekstraòdinè. Anpil fwa, kisa nou bezwen? Nou bezwen konnen ki bi priyè m nan. Kisa m ap priye? M ap priye paske moun sa a li malad. E sa, e pou sa m ap priye. Oubyen paske mwen menm mwen malad. Oubyen paske gen yon lòt moun ki malad. Alò, se de maladi. E sa k priyè m nan. Epi m kòmanse lapriyè. Seyè, se ou menm ki geri tout maladi. M pa nan Labib la? Seyè, se ou menm ki geri tout maladi. Pa pouvwa w, mwen sezi otorite ki genyen nan ou menm. Epi ban m di w yon bagay, kan yon moun ap priye pa Lespri, pa Se pa yon kote, lapriyè pa lespri, se pa kote moun vin montre feblès yo, moun ki vin montre pè yo, moun vin montre enkyetid yo. Lè yon moun ap priye pa lespri, se eksprime ou eksprime fwa ou, eksprime ke w kwè nan Bondye. Lè w ap priye pa lespri, ou pa eksprime tankou yon bègwè, men w priye kòm moun ki konn sa w ap fè. Ou priye kòm yon moun ki gen lafwa. Se eksprime m eksprime lafwa m. M pa vin eksprime krent mwen. Mwen pa vin eksprime enkyetid mwen. Paske devan Dye, se pa enkyetid la k konte, se lafwa ki konte. E m ap di w sa, lè yon moun ap priye pa lespri, avèk lafwa, avèk sètitid, pandan ke l ap eksprime lafwa l, menm Satan pè. Paske kan w ap eksprime lafwa w, Satan oblije ekate. Paske Satan pè lafwa moun k ap eksprime a. Satan pè lafwa moun k ap bondi a. Satan pè lafwa moun k ap pwoklame a. Satan pè lafwa moun k ap pale avèk otorite a. Ban m di w, se pa pale avèk otorite a ki fè bagay la vre, men lè w gen lafwa, e lafwa bay otorite, e sa w ap di a, ou di l paske w konnen ke Bondye kapab, e la gon efè k pwodui. Se pa bagay moun ka konprann, se bagay ke lesyèl fè, e lefè ke sa pwodui nan nanm, li pwodui nan lespri, li kapab pwodui ankò. Lè m di yon demon soti, mwen pa wè lè l soti a, men m gen, alelouya, men m gen lafwa nan Bondye. Depi m di demon an soti, li oblije soti. Mwen pa wè lè l soti a. Lè m di dife, demon an rele anmwe, m boule. Mwen pa wè dife a, men demon an resevwa dife a. Se pa lafwa, avèk lotorite de Dye. Pa eksprime pè w, pa eksprime krent ou, eksprime lafwa w, eksprime lafwa w nan lapriyè, eksprime lafwa w nan lapriyè, eksprime lafwa w. Seyè, se ou k di nan pawòl ou, maladi yo, y ap, ou ka geri yo. Se ou k di nan pawòl ou, se ou menm ki padone tout inikite e ki geri tout maladi. Sa a se yon maladi, li pa wo pou ou. Mwen deklare, pa pouvwa w, se pou maladi sa a, espri de maladi ki te nan kò sa a, o sòti dans le nom de Jésus. Ah Seyè, ou te monte lakwa, e se pa meurtrissure que nous sommes guéris. Seyè, ou pa geri nou sèlman espirityèlman, men ou geri nou tou fizikman. E se pou gras sa a, mwen reklame aswè a. Se, alelouya, se pou kò sa a geri. E pa pè, oh Seyè, m santi m malad. Tanpri Seyè, di yon mo pou mwen non. M pa ta renmen al lopital. M pa gen lajan pou m al lopital, Seyè. E pa paske w pa gen lajan ki fè w dwe priye. Yon moun pa priye paske l pa gen lajan. Yon moun priye paske se yon devwa w antanke kretyen. Lajan ou pa, ou santi yon doulè, premye aksyon kretyen an, se poze men. Ou santi yon bagay ap fè w mal, ou te dòmi byen pwòp men ou santi yon bagay ap fè w mal. Toutakou, e pa premye reflèks la, se pa pran bagay ou, ou gen kòb epi kouri lopital. Non, e pa premye reflèks la. Premye reflèks la, piske men w beni, se pran men w depoze l. E mwen depoze men m pa la puissance de Jésus. Mwen deklare, piske Jezi kapab geri tout maladi, maladi, dans le nom de Jésus, sòti. Hey, alelouya! Maladi, dans le nom de Jésus, sòti. Maladi, dans le nom de Jésus, sòti. Maladi, dans le nom de Jésus, sòti. Maladi, m konnen w gen zòrèy. Ou gen zòrèy. Ou pa ka tande m, men fòk ou tande Jezi. Maladi, m konnen w gen zòrèy, wi. Ou pa ka tande m, men fò w tande Jezi. Depi Jezi pale, tout maladi bat ba. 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 Dans le nom de Jésus, maladi, sòti. M kapab priye pou m di, Seyè, m konnen w kapab. Fanm sa a ki te gen 12 an, li te malad e ou te sèlman parèt. Fanm nan te touche ke wòb ou e li te jwenn gerizon. Seyè, kounye a, mwen kwè ke ou la. E pa lafwa, mwen, alelouya, mwen touche, alelouya, amèn. Pa lafwa, mwen touche, alelouya. Pandan m ap di sa, gen yon efè k fèt. Gade, m ap di bagay la, se kòmsi se yon aprantisaj m ap fè. Men pandan m ap di sa, m santi gen yon bagay ki pase. Gon efè ki, alelouya, gon efè ki pwodui, gon efè ki pwodui. Oh, pandan m ap di Jezi nan sal la, m santi gen yon efè ki pwodui. M santi gen yon gras k ap koule. M santi gen yon efè ki pwodui. Oh, alelouya. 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 C'est prier par l'Esprit en répétant les mots de Dieu. Gon bagay ke w bezwen. C'est une délivrance. Gon pwisans ke w ap mande Bondye. Gon gras ke w ap mande Bondye. Gen yon bagay ke w bezwen pwodui nan lavi w. Gen yon onksyon espesyal ou bezwen pwodui nan lavi w. Epi ou gade ou wè ou bezwen onksyon sa a. Li poko ka pwodui nan lavi w. Ou pa ka ret konsa. Priye pa Lespri. Seyè, lè Madyanit yo te an difikilte, ou te sisite Jedeyon. E se ak gras ou Jedeyon te ka leve kanpe pou l goumen kont Madyanit yo. Seyè, menm jan ou te sisite yon Jedeyon nan koral la, Seyè, ke m se Jedeyon, se pou m sisite kòm yon Jedeyon. Pou m revòlte kont Madyanit. Seyè, m bezwen gras. Paske gen Madyanit k ap fè twòp dega nan zòn kote m abite. Seyè, m santi, alelouya, bagay sa a touche m, li revòlte m. M santi nan legliz la, Seyè, gen Madyanit k ap, alelouya, k ap opere. Gen Madyanit ki an operasyon. Seyè, m konnen w gen de Jedeyon nan dènye tan sa a ki pou kanpe pou ou. Seyè, m mande w tanpri, ke mwen se yon Jedeyon pou m, alelouya, pou m konbat Madyanit yo. Mwen konnen, Seyè, lè Lespri w nan lavi mwen, mwen kòm Jedeyon, Madyanit yo pa ka kanpe devan m. Madyanit yo pa ka reziste devan m. Mwen sezi otorite w, mwen sezi pouvwa w kont lè Madyanit. Yo pa ka kanpe paske ou la. Yo pa ka kanpe paske w pwisan. Yo pa ka kanpe paske w nan lavi m. Yo pa ka kanpe paske yo, alelouya, paske w avèk mwen. Dans le nom de Jésus, mwen reklame lonksyon pou m kapab konbat Madyanit yo pou la gloire de ton Saint nom, pou m ka reziste, alelouya, avèk tout fleo ke Madyanit yo te pwodui nan peyi sa a, pou m ka reziste avèk tout fleo ke Madyanit yo pwodui ann Ayiti. Seyè, ou bezwen Madyanit, ou bezwen Jedeyon ann Ayiti pou kanpe pou ou. O, vide gras ou sou mwen pou m kapab kanpe, alelouya, nan feyton sa a, pou ke levanjil kapab pwopaje, pou ke gras ou kapab briye, pou ke moun ka konnen w nan yon lòt nivo, pou ke lonksyon de levanjil kapab triyonfe. Dieu bezwen des hommes et des femmes ki kapab priye. Men pandan l ap priye a, se moun k ap repete, padon, se moun k ap repete les mots de Dieu. Se moun k ap repete les mots de Dieu. Bagay ke Bondye fè deja. Bagay ke Dye di deja. Se sou yo nou kanpe nou menm pou nou priye. Nou pa envante mo. Men nou konn sa Bondye di. E apati de sa Dye di, epi nou kòmanse lapriyè. Ou santi ke ou pa lib. E ou santi ke ou bezwen libète. Epi ou kòmanse lapriyè. Seyè, se ou menm ki di, si ou mete nou an libète, nou reyèlman lib. M kòmanse lapriyè wi. Seyè, se ou menm ki di, si ou mete nou an libète, nou reyèlman lib. E Seyè, kounye a, mwen sezi libète ke ou bay la. Mwen sezi libète ke ou bay la. Ou wè, pandan m ap di sa, si gen moun ki entèlijan k ap di sa menm jan avè m, Ka gen bagay ki fèt kanmenm wi. Pandan map di sa wi. Gen moun si w entèlijan ou sezi opòtinite a epi wap di l menm jan avè m ka gen bagay ki fèt wi. Seyè m santi gen menas sou lavi m. M santi lavi m menase. Ou santi kote m pase lavi m menase. E ou santi menas yo sou lavi w. Ou santi menas yo sou lavi w. Ou pa konn kòman pou fè. Epi ou kòmanse lapriyè. Epi ou anvi twouble avèk menas sa yo sou lavi w. E ou santi ou nan patiraj Bondye. Ebyen, pale avèk Leseyè. Di, Seyè, se ou m konnen nan pawòl ou, mwen li nan pawòl ou, Celui qui demeure sous l'abri du Très-Haut repose à l'ombre du Tout-Puissant. Seyè, piske se nan patiraj la m ye, piske demeure, alelouya, piske se lakay ou m demere, se sou pwoteksyon mwen demere. Mwen santi yon menas sou lavi m. Mwen santi menas yo li vrèman ap rive sou mwen. Men Seyè, piske se nan patiraj ou, se la mwen demere. Mwen deklare kounye a, se pou pwoteksyon li akonpanye mwen. Se pou pwoteksyon li akonpanye mwen. Paske mwen li nan pawòl ou, celui qui demeure sous l'abri du Très-Haut repose à l'ombre du Tout-Puissant. Celui qui demeure sous l'abri du Très-Haut repose à l'ombre du Tout-Puissant. Celui qui demeure sous l'abri du Très-Haut repose à l'ombre du Tout-Puissant. Ou wè gen moun bò lakay ou k ap pase mal. Ou wè gen moun nan fanmi w k ap pase mal. E ou wè gen matant ou ki pase mal. Ou wè kouzin ou an sa rive sou li konsa. Ou wè gen tonton w ki pase mal. Ou wè kouzen w lan sa rive sou li konsa. Ou wè menm jan tonton w pase a, e konsa papa w te pase, e maladi sa a vle rive sou ou tou. Men ou kapab di, Le malheur atteint souvent le juste, mais l'Éternel le délivre toujours. Le malheur atteint souvent le juste, mais l'Éternel le délivre toujours. Ou nan yon sitiyasyon ou pa wè kote pou pase, ou wè ou pa ka fè agoch, ou pa ka fè adwat, men ou kapab leve men w pou di konsa, Seyè, se ou menm ki di nan pawòl ou, L'ange de l'Éternel campe autour de ceux qui le craignent, il les arrache. Alléluia. L'ange de l'Éternel campe autour de ceux qui le craignent, il les arrache au danger. L'ange de l'Éternel campe autour de ceux qui le craignent, il les arrache au danger. L'ange de l'Éternel campe autour de ceux qui le craignent, il les arrache au danger. L'ange de l'Éternel campe autour de ceux qui le craignent, il les arrache au danger. L'ange de l'Éternel campe autour de ceux qui le craignent, il les arrache au danger. Li avè m maten, li avè m a midi, li avè m a minui. Kote m pase l avè m, m nan lari l avè m, m ap dòmi li la, m ap mache l la, mwen chita l la, mwen kanpe l la. L'ange de l'Éternel campe autour de ceux qui le craignent, il les arrache au danger. L'ange de l'Éternel campe autour de ceux qui le craignent, il les arrache au danger. Se pou sa pwodui nan lavi w. Se pou l pwodui dans le nom de Jésus. Se pou sa pwodui dans le nom de Jésus. Se pou sa pwodui dans le nom de Jésus. L'ange de l'Éternel campe autour de ceux qui le craignent, il les arrache au danger. L'ange de l'Éternel campe autour de ceux. Alléluia. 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 Amen. Alléluia. Alléluia. L'ange de l'Éternel campe autour de ceux qui le craignent, les arrache. Ah, gen de kote ou pase kè w anvi kase wi sè m. Gen de kote kè w anvi kase tout bon wi. Men lè w sonje sa Bondye di w kanpe sou pawòl Bondye wi. Gen de kote ou anvi twouble tout bon wi. Kè w anvi kase vre wi. Mais la force est dans la parole de Dieu. L'ange de l'Éternel campe autour de ceux qui le craignent. Il les arrache au danger. Que 1000 tombent à ton côté et 10 000 à ta droite, tu ne seras pas atteint. De tes yeux seulement tu verras. Oh, la rétribution des méchants. Oh, alléluia. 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 Que 1000 tombent à ton côté et 10 000 à ta droite, tu ne seras pas atteint. Que 1000 tombent à ton côté et 10 000 à ta droite, tu ne seras pas atteint. Que 1000 tombent à ton côté et 10 000 à ta droite, tu ne seras pas atteint. Que 1000 tombent à ton côté et 10 000 à ta droite, tu ne seras pas atteint. Que 1000 tombent à ton côté et Oh, alléluia. Oh, alléluia. Oh, alléluia. Alléluia. Gloire. Gloire. Que 1000 tombent à ton côté et 1000 à ta droite, tu ne seras pas atteint. Que 1000 tombent à ton côté et 10 000 à droite, tu ne seras pas atteint. Que 1000 tombent à ton côté et 10 000 à ta droite, tu ne seras pas atteint. Que 1000 tombent à mon côté et 10 000 à ma droite, je ne serai pas atteint. Que 1000 tombent à mon côté et 10 000 à ma droite, je ne serai pas atteint. Que 1000 tombent à mon côté et 10 000 à ma droite, je ne serai pas atteint. Que 1000 tombent à mon côté et 10 000 à ma droite, je ne serai. Woy, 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 woy. Alelouya. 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 Se pa mwen menm non. Se Letènèl wi. Se pa mwen menm non. Se Letènèl wi. Se pa Jonas non. Se Letènèl wi. Se pa mwen menm non. Se Letènèl wi. Que 1000 tombent à mon côté et 10 000 à ma droite, je ne serai pas. Ouachete. Otoakashete. Oh, alelouya. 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 Gen de rimè k ap kouri sou lavi w. Gen de rimè k ap kouri sou lavi w. E kòmsi w pa dwe egziste. Gen de rimè k ap kouri sou lavi w. E kòmsi lavi w dwe pase mal. Que 1000 tombent à ton côté et 10 000 à ta droite, tu ne seras pas atteint. Que 1000 tombent à ton côté et 10 000 à ta droite, tu ne seras pas atteint. Que 1000 tombent à ton côté et 10 000 à ta droite, tu ne seras pas atteint. Que 1000 tombent à ton côté et 10 000 à ta droite, tu ne seras. Oh, oh, la. Alléluia. Bagay la kase kè w. Bagay la kase kè w. Paske yo voye di w gen konplo. Ou soti pou twouble. Ah, se pou leve. Alelouya. Dans le nom de Jésus. Aswè a se pou leve. Ou pa ka rete nan nivo sa. Yo di w bagay la gen konplo ladan l. Yo di w yo pare sa pou ou. Yo di w p ap ka pase. Men se pa ou menm. Se Letènèl. Se pa ou menm. Se Letènèl. E la, fòs la antre. Que 1000 tombent à ton côté et 10 000 à ta droite, tu ne seras pas atteint. Que 1000 tombent à mon côté et 10 000 à ma droite, je ne serai pas atteint. Que 1000 tombent à mon côté et 10 000 à ma droite, je ne serai pas atteint. Que 1000 tombent à mon côté et 10 000 à ma droite, je ne serai pas. Alléluia. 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 Wow, Alléluia. Alléluia. Oh, la gloire, la gloire, la gloire, la gloire. Oh, la gloire, la gloire, la gloire, la gloire, la gloire. Alléluia. Se pa fòt ou. Se pa fòt ou. Ou santi reflè yo vre. E pa fòt ou. Ou santi lang ou anvi louvri. Se pa fòt ou santi ou anvi tounen bèf la vre. Se pa fòt ou santi pye ou anvi lou. Ou santi lang ou anvi lou. Ou santi men ou anvi lou. Men non, gen yon pawòl ki te di sou lavi w. Gen yon pwofesi ki te fèt sou lavi w. Gen yon pawòl ki te di sou lavi w. Gen yon pwofesi ki te, alelouya, ki te fèt sou lavi w. Pwofesi sa a se pou l akonpli. Pwofesi a se pou l akonpli. Gen yon pwofesi ki te fèt sou lavi w. Ala, la, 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 la. Gen yon pwofesi ki te fèt sou lavi w. Gen yon pwofesi ki te fèt sou lavi w. Gen yon pwofesi ki te fèt sou lavi w. Gen yon pwofesi ki te fèt sou lavi w. Gen yon pwofesi ki te fèt sou lavi w. Ou kachete. Oh, alamapacheta. Oh, alelouya. Gen yon pwofesi ki te fèt sou lavi w. Gen yon pwofesi ki te fèt sou lavi w. Ey, se pou pwofesi akonpli. Se pou l akonpli. Se pou l akonpli. Se pou l akonpli. Vle pa vle, wè pa wè, se pou pwofesi a akonpli. Vle. pwofesi a. Ala! Tande, tande byen. Mwen pa di non, mwen pa di yo pa ka fè wonga. Mwen pa di nou demon pa ka lage dèyè m. Men yon sèl bagay ke m konnen, m ap di w sa m konnen an. M ap di w sa m konnen an, wi. Je marcherai sur le lion et sur l'aspic. Alléluia. Alléluia. Je marcherai sur le lion et sur l'aspic. Je foulerai le lionceau et le dragon. Tu marcheras sur le lion et sur l'aspic. Tu fouleras le lionceau et le dragon. Tu marcheras sur le lion et sur l'aspic. Tu fouleras le lionceau et le dragon. Tu marcheras sur le lion et sur l'aspic. Tu fouleras le lionceau. Anba pye m, anba pye m, anba pye m, anba pye m, anba pye m. Dans le nom de Jésus, m ap foule yo anba pye m. Dans le nom de Jésus, m ap foule yo anba pye m. Dans le nom de Jésus, mwen resevwa viktwa m, m ap foule yo. Alelouya. M ap foule yo, m ap foule yo anba pye m, m ap foule yo. Machwè gonfle, m ap foule yo. Paske tu marcheras sur le lion et sur l'aspic, tu fouleras le lionceau et le. Foule yo, foule yo, foule yo, foule yo. Foule yo anba pye. Foule yo paske Bondye ba w viktwa. Foule yo paske w kapab. Ke Lesenyè beni w. Ke Lesenyè vizite w. Ke Lesenyè gade w. Ke Lesenyè ba w viktwa w. Ke w kenbe viktwa w. Ke w kenbe viktwa w. Ke w sezi viktwa w. Se pou kenbe viktwa. Se pou mache ak viktwa. Se pou rete nan viktwa. Se pou sezi viktwa. Se pou mache nan viktwa. Se pou rete.